M ap di nou guys, wè, se konsa m ye. Se konsa m ye. E m pa renmen ri nan malè pèsòn. Byen ke m nan konpetisyon avè w, petèt m ka pa zanmi avè w ankò. Petèt nou ka gen yon bagay ki rive nou. Men m p ap janm swete mal pou ou. E mwen konnen sa m te pase alepòk. Paske gen anpil moun ki pa konprann. Fè yon mizik sou yon moun, se yon bagay. Men fè yon mizik ki mache, ki popilè, ki hit. Sa grav. K anba bouch tout moun. Nan ki epòk ankò? Nan epòk ki pi popilè a. M sonje lè m kwaze avè w, w ap vini epi m ap chante kanaval la, kou rive m oblije kouri fè silans. Guys, imajine nou. So, e pandan ke w ap pase yon moman, deja w ap pase moman an ki difisil la. Yeah, ki jan w te jere bagay sa? Epi moun ap di, ah bon, Pipo, monchè, ou te frape se te yon moman ki difisil. Mwen, se te yon moman ki difisil, men lefètke m te gen anpil sipò, m te gen anpil sipò de fanmi m, de zanmi m, de moun ki te bò kote m. Non, men ki jan w kenbe pou l anba sa, tout yon pèp ap chante yo manyen madan Bèto epi w kanpe sou chak kanaval, w ap jwe kanaval. Ki jan w te viv? Do you think that, you know, karma never forgets an address? So, bagay ou pa, you don't need to retaliate ke with time, you know, retaliation will happen because karma is a bitch. Mwen, I believe in that. Mwen believe nan karma. Is this PG-13? PG? Ah, eben, mwen, se pale n ap pale la, en pwoblèm. Wè karma, mwen kwè ladan. Mwen kwè ladan.